Ou menm ki te bezwen bèl SMS san parèy, bèl SMS kote ke ou pral fè mennaj ou damou plis, bèl SMS ke ou pap jwenn li sou okenn lòt platfòm, ebyen jodi a m vin ba ou l nan videyo sa, nou kote ke nou pral fè nenpòt fanm nan damou nou. Fanm nan te mèt ap fè ridikil pa okipe nou zanmi. Ebyen ou menm ou mèt kòmante. Kòmante, sa l ap itil mwen anpil. E pa bliye tou, pase swiv mwen sou YouTube, ou menm ka swiv mwen sou TikTok avèk Facebook. Si w tèks mennaj ou yon SMS konsa, pawòl serye l ap renmen l anpil. Bebe, tout lide m se kite w penetre nan fon kè m. Nan mond mwen, yon fason pou te ka devni mond mwen. Bebe, mwen ta renmen se sèl boul sik ki ka sikre kè w. Je t'aime baby. Yo. Ou wè, si w pa konn ki kalite SMS sa ye, men ban m eseye eksplike w li de A jiska Z. Ou ta renmen se sèl boul sik fanm sa. Ou ta renmen kite l penetre nan kè w. Penetrasyon. Mesye, ban m pase avèk dezyèm SMS la tande. Manmi, lè mwen di w mwen renmen w, mwen pa di w sa pa abitid. Men mwen vle raple w ke w se ewoyin mwen. Bebe, se sèl ou menm ki ka fè m souri nan moman ki pi tris nan vi m. Ou poukont ou, ou ka klere tout chimen m. Love you boo. Waw. Pa mete fanm nan an valè konsa. Nan kè l li pral di konsa, Ki kote w jwenn pawòl sa yo? Èske pawòl sa yo se a tout ou menm ou di l? Èske pi devan ou pa pral brize kè l? Paske pawòl ou dous, pawòl ou dous anpil tankou siwo. Waw! Alpha, m ta konseye w pran SMS sa ekri mennaj ou. Epi w ap jwenn yon rezilta. Ok. Pa bliye gade a goch ekran telefòn ou an wè bouton j'aime nan osinon bouton like la. Bouton j'aime nan osinon bouton like la. Epi peze l. Epi pa bliye gade a dwat si w poko abone, se abone peze ti klòch la pou pa rate pyès videyo ke m gen pou m lage. E m ap tou pwofite di nou mèsi a tout fan mwen yo. Mèsi Bondye avan epi mèsi tout fan yo.